M pa janm pè. Paske se Bondye sèl. Bondye sèl ki konn ki lè m ap mouri. Èske m pè? M pral reponn ou touswit. Jisko 7 jiyè, m pa t gen machin blende, m pa t gen sekirite, m pa t gen bakòp. Al gade deyò, w ap wè m nan yon machin blende, m gen sekirite. M pa pè. E de bagay diferan. M pa janm pè. Men kounye a gen machin blende a? Men pa kont, machin blende. Paske yo te di w aide-toi et le ciel t'aidera. Ok? Donk, m pran prekosyon m. Si m te pè, si m te pè, m t ap pran kòb ke asirans pral peye m lan epi m ale. Men m pa gen okenn kote m prale, m sot di w sa. Deja nan peyi sa a, de tanzawot, yo konn kesyone. Jacques Sauveur Jean di, Jean Jacques Dessalines pa t al o Liban chèche manman m pou m ta di se Ayisyen m ye. Ok? Se sa, se son senatè di. E son senatè k di. E yon senatè k prete nan ona tou. Ok, bon, nou te mande m non an, m ba nou non an. Ok, bon, e, ok, mentnan, m pa ka al okenn kote. M gen 62 zan. E madam, je vais vous dire que j'ai fait 14 ans de ma vie à donner des soins de santé à la population de Cité Soleil. Lorsque j'étais à Cité Soleil, il y avait le meilleur hôpital de la République, l'hôpital Sainte-Catherine. Lorsque j'étais à Cité Soleil, il y avait la meilleure école de la République. Grâce à vous? Oui, c'est moi qui étais le chef du programme qui l'a mis en place. Je l'ai fait pendant 14 ans. Vous avez construit l'hôpital? J'ai construit l'hôpital. J'ai cherché les fonds, j'ai construit l'hôpital. L'hôpital Sainte-Catherine. Descendez à Cité Soleil. Et pourquoi vous avez abandonné? Je viens de vous répondre. Parce que en 1996, à trois reprises, c'est le Seigneur qui m'a échappé du guet-apens que m'a tendu Jean-Bertrand Aristide pour m'assassiner. Oh. Ok? Ou di ou pa t kontribiye nan Aristide voye touye w. Hein? M pa janm voye Aristide. M pa janm voye Aristide ale. Ou di ou pa kontribiye ditou. Men je vous ai dit 1996. Èske w tande sa m di w la? Misye di w li sove de justesse. Non, ou pa tande sa. Men l pa pran dat la. 1996. Non, en 1996, je suis rentré chez moi le 15 octobre 1995 et j'ai dit, Abraham dit c'est assez. Et j'ai laissé tomber tout ce que je faisais à Cité Soleil et je me suis lancé dans les affaires. Et quand j'ai dit à monsieur le président Aristide, je ne vais plus faire, ce pays ne veut pas que ce cerveau fasse du bien, il veut que ce cerveau fasse de l'argent, il m'a répondu, c'est très raisonnable. Oh! Ok?